kapab remake, nou rive lavèy fèt Sen Franswa Dasiz. Franswa Dasiz ki fèt ann Itali, vil Dasiz, se poutèt sa yo rele l Franswa Dasiz. Li t ap viv nan kote ke avèk anpil fanmi ni, fanmi ni te gen kòb anpil, e li te chwazi viv avèk animo yo, li te chwazi viv avèk moun, zanmi n yo, pou pèmèt ke l kapab rive bay leson de vi, de pè nan kominote kote l t ap viv. E aprè lanmò li, yo ka kanonize li, yo fè l tounen yon sen, kounye a n pale de Sen Franswa Dasiz. Se yon moun ki t ap viv ann Itali, li sòti nan vil Dasiz, e poutèt sa yo rele l Franswa Dasiz. E nou la pou n kapab prezante timoun yo legliz ki pote non Sen Franswa Dasiz nan kominote Gran Gwav. E fèt li se 4 oktòb yo toujou fete sa. Nou avèk ou, ann salye moun yo ki deja ap tann nou. Ok, François d'Assise, nacido en la ciudad natal Italie, en 1860, como criollo. Hoy nosotros para presente la iglesia Saint François d'Assise en la ciudad de Grand Goâve, con los alumnos de la relève Modestin 2030 de Grand Goâve. Es un placer para presente. Alò, mwen panse nou la pou n kapab fè yon foto ansanm e di François d'Assise, li te montre ke li te gen yon bòn vi pou fason l t ap viv ann Itali, nan vil d'Assise, e jodi a yo kanonize l kòm sen. E se pou sa nou menm tou, lè n ap viv, fò nou viv avèk yon vi egzanplè pou pèmèt ke lè moun wè nou, pou yo kontan wè nou menm jan lè Franswa t ap viv nan vil d'Assise ann Itali, gen moun ki te leve, li te leve menm jan avèk ou, e li te renmen moun lakay li, li te renmen animo, li te renmen anviwònman, e li te renmen viv avèk moun. Li te menm pran lajan manman l ak papa l, li te pran menm vètman manman l ak papa l, li te vann yo pou l te kapab al konstwi yon legliz ki te an difikilte. Se pou m di w ke Franswa Dasiz se yon ikon nan zafè viv avèk moun e avèk animo e anviwònman. N ap bat yon gwo bravo pou tèt nou paske nou gen konpòteman, n ap viv yon jou pou yo kanonize nou kòm yon sen oubyen kòm yon moun ki janti nan sosyete a. Bon, yon gwo bravo pou ou. Mèsi.